Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa ki pouse m fè ti videyo sa jodi a. Paske m remake anpil, anpil nan nou, sitou kretyen yo, anpil nan nou nou pè akoz de maladi kowonaviris la, anpil nan nou nou pran presyon, nou pè anpil. Men jis, m pa di nou ke pou nou pa fè pridan, paske menm Labib li di sa, e nou dwe koute otorite nou yo, men se ke nou pa bezwen pè, paske Labib di, e nan Sòm 90, li di nou pa bezwen pè epidemi k ap tiye moun gran midi. Nou pa bezwen pè yo, paske piske nou gen Dye ansanm avèk nou, nou pa gen pou nou pè sa yo. Nou pa gen pou nou pè. Men jis ke se yon fason ke Labib li menm li t avèti nou, gen yon seri de bagay ke n ap wè, paske nou pa bliye ke n ap viv nou menm nan fen tan an, e gen de bagay ke nou menm ke n ap kapab wè yo. Gen de bagay ke ansyen yo pa t wè, nou menm ke n ap kapab wè yo. E jis, e nou pa bezwen fè kè nou kase, se yon fason, lè ke nou wè bagay sa yo, yon moun ki pa t ko prepare l, yon moun ki potko fè lapè ansanm avèk Kris, se yon fason pou l kapab pran chans, pou l pran opòtinite sa, pou l fè lapè ansanm avèk Kris, pou l prepare nanm ni. Paske, pa bliye ke n ap viv nan yon dènye tan. N ap viv nan yon tan kote ke tout pwofesi yo, tout pwofesi yo prèske fin akonpli. E sèlman ke n ap tann retou Kris la. Ou konprann? Sèlman ke n ap tann retou Kris la. E jis, e n ap prepare nou, paske tout sa ke l di yo, pa gen anyen k ap soti ladan yo, nan sa ke Bondye li menm li di yo, pa gen anyen k ap soti ladan yo, e y ap fèt, e vrèman ke jan ke l di ke y ap fèt la. Sèlman nou menm, nou dwe prepare nou davantaj. E answit, ke nou pa bezwen fè kè nou kase poutèt maladi kowona, nou menm ki kretyen, sèlman kwè ke kowona pa gen pye sou nou, paske Kris, li menm, li te deja venki tout maladi sa yo pou nou sou lakwa. Kris te deja venki epidemi sa yo pou nou a lakwa, sèlman kwè ke nan Dye sèlman. Sa pa vle di ke, e pou n pa di ke m di, e pa fè pridan, fòk nou fè pridan, paske pridan, e menm Labib di, nou dwe koute otorite nou yo. Sa pa vle di ke, piske nou konnen Dye avè nou, si ke Dye gentan montre nou gen yon twou ki devan nou, nou lage kò nou ladan l, se ke e Dye gentan epanye nou deja, paske l gentan fè w wè twou a. Si ke w pa wè twou a, ke Dye li menm, ke l ap epanye w, men piske l gentan fè w wè l, se yon fason pou w pase nan yon lòt chemen. E sa fè fòk nou fè pridan, e menm jan ke nou wè m mete mask la, nou menm fòk nou mete mask la tou, fòk nou mete mask. E nan, lè n ap, sitou lè n ap pran lari, lè n ap fwote a moun, lè n al nan makèt, e fòk nou mete mask la, e fòk nou lave men nou, e fòk nou lave men nou, epi pase alkòl jèl ladan l. E m rete kwè ke sèlman kwè an Dye, epi Dye li menm l ap fè chemen an, prepare nou davantaj. Pa fè kè nou kase pou sa yo, paske nou te konnen ke genyen k ap vini. E genyen k ap vini pli rèd ke sa ke nou wè la, jounen jodi a. Nou wè tout lemonn antye li menm, lemonn antye li menm li lòk akòz de kowonaviris la. Men, genyen ki pli rèd toujou. Genyen ki pli rèd toujou, se retou Kris la. An nou prepare nou. Ann prepare nou davantaj pou, menm jan ke la parole de Dieu di, fòk nou priye epi veye. Amen. Veye sa a, se jis mete nou an preparasyon pou Dye. Ke Bondye beni nou, rete avèk konsèy sa. Rete avèk konsèy sa, sitou frè m ak sè m yo ki kwè an Dye e sila yo tou ki pa kwè. Fè Bondye konfyans, kwè nan li menm, epi fè pridans ke Dye ap pwoteje nou.